Kite m rele father a menm pou m fè l voye kòb la pou mwen. Kèt, fanmi an. Gad non frè m. Yo, yo. BDL, m wè w pa gen katye, m wè w, m wè w. Pa vin. Yo touye Godo wi man. Ki Godo? Ki gade, ki Godo? M pral pran ti rasta, m pral pran bagay, m pral pran bagay pou misye. Fò m manje yo kanmenm. Misye. Shit, piti a bon sou mwen wi. Ey, BGL, kote m vin la wi? Sa ou fè menm? Lajan m vin dèyè. Lajan? Ou pa di m ou pa bezwen kòb sa? M pa konnen pou plimen yon fanm ou dwe l. M pa nan kaka sa ansanm avè w non. Ou di m ou pa bezwen kòb la. Ou pa gen dwa ap vin mande m li la non men. Depi w plimen yon fanm ou dwe l. Wè, m t ap dòmi, ou ka fè fout mwen yon sak wè. Wè talè, wè avè w ki menm nan kòlèt m pa di w anyen, ou fin di m ou pa bezwen kòb la, ou pa gen dwa pou w ap mande m li la ankò la. M sezi tande. Telefòn pa m non sezi a. Telefòn pa m non sezi a. Mesye depi w wè ou pa met telefòn nan la, m pa gen l ap mal pou ou. Se pa telefòn pa m non sezi a. Mwen sezi. Depi afè m pa manje non bay. Bobin w ap pale. M ap pale bobin? Sezi. M ap pran zonbi w, m ap pran zonbi telefòn nan. Trè bon. W ap fè m ri kounye a. Ou wè bagay m pa ta sipoze ri kòb mwen anba zago w ap fè m ri. Ou sezi telefòn nan, m ap pran zonbi w, m ap pran zonbi telefòn nan. On fwa. Tonnè kraze m bay. Antoulèka, ou wè m t ap ri talè a m seryez. An! Mwen m pa t serye mwen menm. L ap griyen dan l. L ap griyen dan l, mwen m pa serye mwen menm. Ban m telefòn mwen tifi. Wè yo kenbe m nan kòlèt la m pa di w anyen. E pa plis on fanm ou menm. E kòm se ton malandren nan lari a w te kouche. Oh. Sa w ap di la cheri? Malandrèn ou ye? Èske malandrèn ou ye? E pou sa w pran mwen la? M pa pran w pou malandrèn. Just, depi w wè pou tout semèn nan m poko ka manyen lajan menm. E sa k fè m ap mouri grangou la? Lè w manyen lajan m ap ba w telefòn nan, o si w pa manyen telefòn nan, ou p ap bon, w ap malad. Ban m telefòn mwen. Manyen telefòn. Se n dwe de wala telefòn nan. M ap pran zonbi w, m ap pran zonbi telefòn nan, e sa m di w wi menm. Antoulèka, lè w ban m kòb la w ap pran telefòn nan tande. Ou wè m t ap ri talè a, m te pran m. Sa e pa menm telefòn mwen menm. Sa e telefòn Linex li ye. Ou se, ou wè depi w ala telefòn nan w ap cho ansanm avè m wi. Pa gen pwoblèm. Kèt men m te pran telefòn nan men. Damn. Shit, man. Sa k gen la pull up? Bay respè, ou pa bay respè nan street man. Wè la, talè la, manman Nick vin avè l pou ou. Wè sa m di w la? Sa vle di m konnen e piti m ou ye, ou konnen m p ap blo w. Ou wè sa m di w la, frè? Ya. Bonsoir. Bonsoir. Kòman ou ye? Bon, konnen nou pa two mal non, la menm. Ok, men m p ap deranje w? Non, pa vrèman non. Men kijan m ka ede w manman? Bon m di w. W ap bezwen telefòn achte? Telefòn? Oh, sa m fè bò isi a pi byen achte telefòn wi. Bon m di w telefòn sa. Sa l gen w ap vann li m gade mwen. W ap vann li? Konbyen w mande pou li manman? Ou mèt ban m 1500. 1500? 1500, bon. Nan moman la, men mwen ka ba ou pou li, paske ou konnen jan bagay yo ye nan moman la, dat frèt bagay. Fò m gen ti bagay nan men m pou m fonksyone. 1500. Non, 1000 dola m ap ba ou. 1000 m ap ba ou pou li. 1000 dola. Paske nan men yon moun sot pran l, m pa ka pral pran li 1000 dola. Pou m ba w verite la, byen rapid, se yon apèl m ap tann la, ba yon kòb m pral ki pral tonbe la. Wè sa m di w la? Jis di m non, jis di m non. Bon, wè m gen apèl la. Alo? Wi, so m te gentan konnen, m te gentan konnen, but, men ki pwoblèm ki vin prezante la? Se ke kat mwen an m ap chache l m pa wè l, jis voye kòb la sou non sè m nan mwen. Dakò? Voye l, ou mèt voye l sou non sè m nan, dayè, l ap ban mwen l. Kantite l ye a, l ap ban mwen l. Ou konprann mwen? Ya. Konbyen w te di m li ankò? 2000 dola? E lè m chanje l, konbyen l ap vin ban mwen kounye a? Ay, m pa vle pou ti sè m nan bon sou mwen, menn. Anben oke, so, n ap pale, menn, n ap pale. Oke, bye. Ya. Se jan m di w. Sa vle di ke, wè la, se yon apèl m resevwa la, yon kòb ki pral tonbe la. Pou moman la, m pa gen 1500 dola, men m ka ba ou. W ap ban mwen? Kote w ap ban mwen kounya la? Ay, kounya, m pa gen l sou mwen la non. Ok, men sa m ap di w. E la m rete, wè la? E la m rete, gad nimewo sa la. 59 li. Ou konprann sa m di w la? E la m rete. Èske ou pa ta ka ban m kenbe l annatandan pou m fè yon ti manipile pou pita? Kòman pou m ba w kenbe l? Pito w ap pase pran kòb la, e pa bagay pwoblèm li, e pa bagay chalè non li ye. Pito w ap pase pran kòb la la. E la m rete, m ka mawon pou yon telefòn. Bon, ou pa tande e 2000 dola k pral vin jwenn mwen la? M ka mawon pou yon telefòn 1500 dola ayisyen, 1000 dola m pral peye l ankò a. Ban m di w yon ti bagay. M ap ba ou l. W ap kenbe l. Kòm ou di konsa nimewo kay ou a e 59, se ga m pa fè l soti la. Oh. Pita m ap vin dèyè l, pita m fè nimewo kay ou a soti. Bon e la m ye, e pa la w jwenn mwen kanpe? E si m vin dèyè l, m pa jwenn li, l ap trè di pou mwen. Yeah, pa gen pwoblèm, Lady, ban m di w, ban mwen, anben ban mwen l non. Sa vle di m mèt pase la nan house mwen, w ap met pase ban m tchèk, ou konprann? Met pase ban m tchèk epi tout bagay ok. Pa byen pè m non. Non pa m se Lil Nex, ou konprann? E konsa yo rele m bò isi a, tout moun bon, nenpòt moun ou kwaze la mande pou mwen, y ap di Lil Nex, oh misye nan 59 la l rete la, e byen rapid. Y ap di w sa, e premye enfòmasyon y ap ba w de mwen, nan 59 la m rete. Enben ok, ou pran l nan men m trè saj. Wi. M te kontan lè w ap ban m kòb la ou menm trè saj. Trè saj, oh. Trè saj wi. Ou pa ka pa jwenn kòb la trè saj non, ou mèt ale, e ba, e la m ye mwen menm. Ou pa ka ba w. Pita, m gade mwen, blòk 4 è edmi. Pase pran kòb la. 4 è edmi la m ap ye. Pase pran kòb la. Mèt ale. Yo. Hey, sa se pa telefòn bidjè l. Li pa m fè kòd la l soti. Telefòn bidjè la menm pou l ye. Bon, m pral fè kòb sou misye. Pase kay la chè, li pral la pou ayisyen. Dat sa misye pa janm vini kounya la, la, la ale la, li pap janm tounen ankò. Se sak fèm rayi prete nèg bekàn mwen an. Bill Gates. Yeah. Bon sa ta pral blow m la man. Blow man. Yo, kolòn et kolòn wi frè. Bon sa fè m mwen la non frè. Wè sa, kenbe sa nan men w men. Kou bon bagay, ou wè sa m di w la? Men non kolòn. Enben respè. Tèt frèt. Yo, men pran, men pran, men pran, kenbe sa. Mwen wè bouke moun sa k pa sou konnen tou. Mwen si m bouke baz. Yo, m pa sou pou ou menm. Sa vle di, ba, a mòde fwontyè ou kraze w. Yo, sa w genyen menn, pale avè m menn, ou vini tèt anba bagay, sa k pase? Yo, e telefòn mwen m pèdi. Talè, e talè, ou rekonèt ti dam sa k pase la? Bon, talè a sot fè yon dil avè m la, li di misye travay la. Sa, kijan w fè pèdi l? Di non, kijan w fè pèdi l? Baz, telefòn mwen m di w m pèdi, frè. Sèlman di m kijan w fè pèdi l menn. Kijan w fè pèdi l? Ale, jis di m menn, sa k pase? Èske vòlè k ba ou? Di m non. Ou entèlijan. Ki vòlè misye ap di la menn? Ki vòlè w ap di la baz? Sa k pase ba? Ou pral di m sa, kijan w fè pran l? Ou wè ti fanm sa k pase la kolonn? M pa konn si e li. Paske pa gen lòt fanm bò isi a ki gen koulè bagay li genyen. Ou wè sa m di w la? Aba bagay sa yo. Wi menn. Ble, ble blan. Ya. Yeah, ok. Mwen ti motè sou pase lakay la. Ou sonje lè m t ap pale nan telefòn lakay la? E non, lè m t ap pale nan telefòn kay mesye Darren nan? Yeah, bò Darren nan, anlè a. Monchè, a manzè m t ap pale, lè m te di m gen 10 000 dola, m gen tout kòb sa yo, jiskaske m gen 50 goud. Lè m te koulòt, m te di w ap ban m 50 goud la. M vin gen randevou, ya, m vin gen randevou avèk manzè. Kounye a la menn. M fòk li, ou konprann? Yeah, tout bagay fèt. A di m sou kou, tout bagay fèt. Yeah. Yo, manzè dous kon lòt. E pa sa n ap pale la. Yeah. Kounye a la baz. Kijan telefòn nan fè pèdi? M te di manzè m ap ba l kòb la, men m pa janm ba l kòb la. Lè l vini, li fin fòk avè m. Kolòn, m fin fòk, pil fòk fin fèt. M di manzè lè m fin fòk, m ap ba l kòb. Apre sa, m esplike manzè yon istwa imajinè ankò. M di manzè konsa, m pa ka manyen lajan, si m manyen lajan, m ap mouri, bagay sa yo. Lè w pale l de bagay kòb dyab. Wi, men pase kaka, manzè ale. Yeah, bon, bon sou kou monchè, w toujou sou men w monchè. Malchans pou mwen maten an kolòn. Se kòmsi m te fè yon move rèv frè. Baz, sa k rete pou manzè souflete m nan, m pa wè l. Ou tap jwenn. Frè fò an afa gason frèm ou pa an afa fanm wi frèm ou pa konn fanm nan li menm e bouch li epi de menl wè yap tire yo jis dim eske li pran telefòn nan. Sak pi rèd la kolòn, men talè a lal rekwaze avèm ankò frè. Eske li pran telefòn nan? E li pran telefòn nan monchè, li sezi telefòn nan pou kòb la kolòn. Banm di w yon bagay, eske w gen kòb sou w la? Banm kòb telefòn nan nan men w deja, banm kòb frè. Telefòn nan nan men w deja. Telefòn ou an. Talè. Ay ti manti map ba ou. Epi sak pi rèd la papa m di manzè telefòn ou li ye wi men. Telefòn mwen, ou banm ou pran ou panse bay, ou panse bay. Paske ou konnen mèt Samson nan nan plan nen. Men wè, ou konnen, lap vin di m o. Bon gade mwen. Lap vin di m o, retire kòd la pou wè. Yo. Lap vin di m. Kenbe sa nan men w. Depi w ban mwen l, depi w ban mwen l map pran l. Wè kenbe sa nan men w. Kolòn e kolòn, depi w ban mwen l map pran l. Bliye kolòn, e m achte papadap pou ti komin. Wè sa m di w la, m jere w monchè, m di w m jere, e pa patnè m ou ye, e patnè m ou ye m di w m jere w. Sa vle di m fin jere l pou m pa pran anyen mwen menm? M jere w monchè kolòn, e patnè m ou ye, patnè e patnè. Enben, sa k gen menm, ou te gen randevou a manbo a la? Ki randevou? Ou pa pè vin? Ban m di w menm, pase m ap pase lide m di m fon kanpe la, bay, epi, sa w konnen? Byen rapid m met telefòn nan sou yon alam. Fap! Pandan m ap pale avè l epi n ap pale de yon afè yon blòdè ki rele m, n ap pale de yon afè de 2000 dola ameriken. Oh man, ti manzè fristre monchè. Ou wè la m ka viv avè w frè. Ti manzè fristre 2000. Yo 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 rasta sa k gen la menm? Oh kot piti sa rete menn? Yo nèg zòn nan ye? E la m rete menn. Malo mafya. Yo e Malo menn. E la m rete. Malo mafya. Shit! Mafya, m ba lo frè. Kot misye rete? M ba lo, m ba lo frè. M ba lo men. Yo m ba lo. M tap pete bouda w la men. Yo piti sa fon resèlè sou mwen baz. Sa gen menm mafya. Piti a pa toutè non men. Li pa toutè? Ou konn toutè yo? M konn toutè. Ok. Yo, sou dil m ye la, hein mafya. Gad sa pou wè non. Oh, e zam ou pot vin vann mwen mafya? Ah monchè, ou konnen m toujou gen bagay. Zam sa pa fè zak deja menn? Fè zak? Yo kenbe bagay la nan men w non menn, fè santi se yon zam ki nan men w non mafya. Di m non, kòb w ap ban m pou li a. Ou mèt ban m 4 goud pou li, 4000 dola mafya. Ah monchè, si zam pri sa nan men w la, mwen bat ban m. Ou konnen m pa manke zam sa. Ah monchè, e pa sa non baz. Sa yon lòt bagay ki nan men w la a mafya. M wè sa, mwen wè. Ah monchè. Ou konnen m konn gen fek nan menm baz. Sa k gen menm? Ou pa fè rabè menm? M pa fè rabè baz. 4 goud baz. 4 goud la won. 4 goud won. Sou sou bwa si m ap pran 3 goud. Ah monchè, ou pa sou sa non baz. Ah monchè, ou konnen m pa gen pwoblèm bagay sa yo menm. W ap ban m 4 goud? Non, non, ou mèt kenbe l. W ap ban m 3 goud ou di m. Ou mèt jere l. Jere m 3 goud. Kibò, kilè m pase pran l la? Mèkredi pase nan baz. Mèkredi pase nan baz? Yeah. Baz, mafya. Zam nan deyò wi men. Ah monchè. Se yon zam legal li ye mafya. Si w bezwen papye l tou m ka ba w papye l mafya. Si w vin a papye a l ap pi bon menm mwen. Non. Papye a poko nan men m la menm. Wè sa m di w la? Mèkredi m ap pase dèyè kòb la. M kraze baz ou. Enben tou kraze l on fwa menm. Mwatye w ka jwenn ladan l. Mwen met zam nan sou men tou kraze l on fwa. Mwatye m ka jwenn nan kisa? Ou ka jwenn mwatye ladan l. Nan bras la? Non monchè pa fè sa rasta menn. Pa fè sa monchè, ou pa ki nèg ou nan fè la menn. Pa fè sa monchè, wè menn, w ap ban m tout bras mwen menn. Yo. Shit. Yo, yo, Enes. Byen mafya, ou fè non men. Sa k gen la mafya? Ou t ap dòmi menn? Yo. M pral mete w sou kou. Ou wè sa k pral fèt la mafya? Pa janm ba nou kou mwen. Yo, yo, yo. 3000 dola nou pral fè brother man. 3000 dola man. 3000 dola mafya. Shit. Wè la ou gen 1000 dola mafya. Ou gen 1000 dola, Lex gen 1000 dola, m gen 1000 dola. Wè sa m di w la nou chak soti a 1000 dola. Mafya men kou pral jere a mafya. Ou konn ti rasta a? Ou sonje 9 milimèt nou te pran avan tou dènyeman nan men Godo a mafya? Moun ki tan kiyès? Byen rapid, ti rasta kout la. Shit! Mete l la mafya. Wè la? Yo, baz. Ou rive sou misye, m fèk vann misye granmoun nan la. Misye poko peye m non mafya. W ap fin pran l epi, menm kote w fin pran l nan, nan demen, ou konnen demen mèkredi, m ap pull up sou misye, m al dèyè kòb mwen. Dayè, menm si m te gentan vann nèg la bagay la, menm si zam nan pa la, kaka chiche, m ap jwenn kòb mwen. Ou wè sa m di w la mafya? Sa menn misye, yon mafya kriyèl li ye, menm konn kòman m ap jere sa. Yo mafya! Yo, nan baz nou ye menn. Menm kòman m ap jere sa. Ou konn kòman w ap jere sa? Pull up sou misye apremidi an la. M fèk vann misye menn. Misye fè nan wout anlè yo. Just kwaze a misye. Ou konn baz misye monchè. Misye nan baz mwen menm m bay li konsa. Oh! Ah monchè menn! Enben ou wè, m kite dosye a nan men w byen rapid. Ou konnen, wè si w pa t konnen m te ka jere l ou pa t ap ban m tchèk. Ah monchè! Ou konn kiyès ou ye mafya? Enben yo, m lage tande orijinal. Pa chalè non frè. N ap pale brother. Ok frè, byen rapid. Oh shit, 4 kolòn wi. Yo, sa k gen men? Yo, e pa m bay kontwòl ou men. Ah, m bay yo men, nèg trankil. Yo, m pa ba w manti papa, m pa tèlman rete la non men. An pasan e lakay ou m ta prale la wi men. Sa k pase menm? Yo, gon nèg ki kale m jodi a la papa men. Depi lontan m konn se gran orijinal ou ye men. Ou konn sa m di w la? E wè lè w ap byen swiv men, w ap wè e sèl sou ou m poste nan bagay nan street la papa. M pa wè. Shit, nèg yo kraze tout figi m la papa men. Shit, yo rasta men. W ap ka prete m yon fè m fizye ti motherfucker a men.